Ou tande moun yo ap di, bon antandè sale, bagay la pral grav. Sa se fòs nèg ki konn ap pale anpil la. Aranje kò w pou w tande. Oh, sa gen la? Poze wi. W ap manje wi. Non, m ap kaka. Thank you very much. Avè men, yo, ou konn ti nèg Jewòm nan men. Sa nèg Jewòm nan tèt anba. M konnen, m konnen. Yo avè misye fè yon bagay anfas mwen, m pa renmen l menm non men. Peyi a pral chavire nan sa ki la yo. Ou konn on nèg li wè k ap manje men. Misye nèg rale chacha nan men nèg la wi men. Subhanallah, sannu. Nana kasa. Misye tèlman visye men. Misye rale chacha nan men nèg la men. Mwen, ou wè nenpòt lè misye ta fè m bagay sa, m ap fache avè l. M rayi nèg konsa wi men. Misye wè nèg la ap manje m di l rale chacha nan men nèg la. Kèèt, gad on pawòl mesye. Kraze m dyòl li k ap tche l. Misye visye amò men. E konsa misye ye la? Defo misye sa. Defo l. Apre sa, sa l te fè? Apre sa misye te tou ale. Non, misye pa t ale. Ou pa t wè tout aksyon yo? Lòt patnè te tou te menm deyò wi. Think about your life!